Hello hello, sa k ap fèt tout fanatik mwen yo? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen kiyès ki nan kay la, se Mama Haiti. M ap salye chak grenn abòne ki abòne ak chanèl la, ou menm ki pako fè sa, mwen envite w fè sa, abòne ak chanèl la, ou pap regrèt, e kite yon kòmantè, like videyo nou yo. Jodi a m vin pote yon lòt videyo ki se fanmi Sè Rose ki pral remèsye tout moun ki te patisipe nan antèman. E se yon nouvèl ki vrèman tris, jan w tande y ap pale avèk moun ki te ba yo sipò, jan antèman te pase a. Pou m pa pale plis, ban m kite nou tande kòman sa te ye. Nou santi nou kontan pou jan nou wè bagay yo te pase. Paske nou t ap asiste antèman depi nan kòmansman jis rive nan fen. E nou wè lè yon moun gen volonte pou fè yon bagay, l ap fè l. Nou santi nou pa t prezan kot nan lye a, men nou t ap gade tout bagay. Nou te wè tout bagay. E sa fè m plèzi. M santi m kontan lè yon moun gen Bondye nan kè li, li aji byen. Paske gen moun, si se pa t Bondye ki te nan kè yo, petèt bagay yo te ka pase mal. Epi m te priye Bondye, Bondye te tande m. M di Bondye menm si fanmiy lan pa ka ale, fè tout bagay pase byen. Paske sè Rose te mache nan legliz Maranatha, dirije pa pastè. Nan Nòdès, nan zòn Okap la menm, jan pastè a te ka fè tout bagay la, Bondye fè sè Rose antanke mò e fanmiy lan t ap gade. Nou wè tout bagay te byen pase. Nou di yon gwo mèsi a tout pastè yo ki te kanpe, tout moun ki te kanpe, tout moun ki t ale nan antèman sè Rose. Nou di w mèsi. Mèsi tout moun ki te fè jès. Jan la, nou wè nou pa se lè w nan malè pou konn si w gen bon zanmi. Aah m wè sa sè Rose te gen moun dèyè l vre. Antanke mò, se l gen moun ki pat janm konnen si sè Rose te gen moun. Menm nan mò, nou wè sè Rose te gen moun dèyè l. Mèsi tout moun ki te bay sante yo, ak ki te kite aktivite yo, ki te kite tout afè yo, ki te ede nou nan konba, ki te ede nou nan batay sa. Bon, nou di w mèsi. Sa vle di, Sè Rose, mwen se yè, lè antèman fini, m di bon, se lè m wè yo ap mete sè m nan kote y ap antre ansanm avè l la, m a konnen m pa gen espwa. Men malgre sa toujou m gen espwa paske Laza te fè 4 jou nan tonbo. Men Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Mèsi zanmi m, mèsi frè m, mèsi granparan, mèsi tout moun ki te kanpe, ki te ede nou nan sans sa, ok. Avèk nou. Wi, mwen salye tout moun k ap gade m la. Mwen menm se papa sè Rose. Pale pi fò. Mwen menm se papa sè Rose, Jean Etienne. Tout menm moun yo, m remèsye nou tout an jeneral, ni moun Ayiti ni aletranje. Donk m remèsye nou anpil. Kòm pitit mwen di, se lè w nan malè ou wè si w gen bon zanmi, e konsa parabòl la. Alò m pa t panse sa m wè, sa m wè, jès eksetera, kòm pitit la di, nou pa lonmen non moun, men nou santi nou kontan, nou remèsye tout moun. Mezanmi, si m ta gen pou m ta site, m pa ka site. Nou pa ka site, yo anpil. Yo anpil. Moun yo m p ap pale twòp paske vwa fache paske m te santi yè m pa t ka viv. Se Bondye ki kenbe m la, sa pa vizib, se nan moman sa sèlman pou nou ede. Nou pa t pale de lajan, m toujou ap di sa, men nou pale kòmsi jan nou te kontinye ap fè ansanm avèk nou. E tèlke y ap rele de tanzantan, kòm frè, èske se Jean Etienne? M di wi se Jean Etienne. Epi kòman moun y ap swete m kondoleyans, eksetera, y ap ban m kouraj. Moun yo m remèsye nou. Gen moun m pa menm konnen ki trè lwen, trè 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 lwen, men ki kanpe videyo sa a. Alò m di nou mèsi anpil moun mwen yo. M p ap pale twòp non, paske vwa a yon jan fawouche epi donk m di nou mèsi, mèsi. Se lè w nan malè pou w wè si w gen bon zanmi. Mèsi pou tout moun ki kanpe nan antèman, ki te fè antèman sa soufri anpil. Epi m pa ka ale pli lwen non. M ka di nou plis paske gen pastè, gen lòt nou pa site non yo paske nou pa gen jalouzi. Men nou te wè ki te kanpe depi kòmansman jiska lafen epi ki te menm fè leson gen men m di yo tout an jeneral mèsi. M kwè se sa m te la m. Salye tout moun. Epi mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi pèp mwen. Bonswa, bonswa tout moun k ap koute m apremidi an. Mwen santi menm lè m gen yon tristès, mwen gen yon pwoblèm, men m santi m kontan paske mwen wè tout moun ki te vrèman patriyòt Woz yo, sitou pastè ki t ap bay mesaj la. Monchè, m santi mesaj la te rantre nan kò mwen. M di nou bonswa, mwen mèsi nou tout moun ki te nan selebrasyon Sè Woz. Nou te fè, tout moun ki te kanpe ak nou. Nou p ap wè l ankò, men tout moun ki gen panse nan kè yo pou Woz, tout te kanpe vrèman. M di nou tout mèsi. Pitit mwen ale avèk yon bèl antèman. E menm lè l te renmen fè bèl bagay la, se sa fè pou li. M di nou mèsi, ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou toujou ap frape pou Bondye. Pase pa gen kòmansman ki pa gen finisman, ke gras Bondye avèk nou. M jis vle fè n konnen pastè Leonette pastè lòt pastè mwen E tande dot, anpil pastè. Tout pastè yo nèt. Mwen di nou mèsi. Pastè Deronette sitou ki te resevwa kèk ensil. Donk de tout fason, sa pa deranje m paske pastè Deronette premyèman, gon bagay li te fè, li te chwazi voye kòb CDI vin isi pou yon premyè fwa. Premye lajan ki te tonbe nan men manmi an isi an, an palan de Mislèn. Manman sè, manman sè Rose. E evidamman, dezyèmman, li voye ankò, ankò pou yon dezyèm fwa ankò lajan. Nou gen pastè Marckson Gaspard ki ede nou tou nan veye an. Sela vle di ke nou gen lòt ankò. Ap tande tout lòt kolaboratè, moun ki t ap voye swete nou kondoleyans, gen sa ki ede nou nan fason yo kapab. Alò m di nou mèsi, m retounen ankò. Nou wè m retounen ankò pou m di nou sa, m di nou mèsi ankò. M renmen nou, fanmi nan renmen nou. Kontinye ede nou priye. Nou, silvouplè, m renmen nou ankò. Si m ta va di sa an anglè, nou konnen m pa nan peyi Dayiti m ye, I love you, I love you, I love you. Mèsi. Pou soutni sa pa m sot di toutalè, mèsi a tout tout moun ki t ap sipòte yo, pastè yo. Bon anfèt mwen menm m t ap swiv yon bagay, paske yè nou pa t bay papa m aksè a telefòn, se nan menm telefòn li te ye yè. Tèlman moun, anpil moun, moun tout kote, moun Brezil, moun al moun an Ewop, Almay, so moun tout kote, Sendomeng, Brezil, Ajantin, moun tout tout kote t ap bloke telefòn avèk mesaj, avèk apèl tou. So, nou di moun yo anpil mèsi, anpil, anpil, anpil mèsi. Tout moun ki te sipòte fanmi Sè Rose, anpil mèsi. Bondye ap remèt nou sa sèlman. Fanmi Sè Rose pa ka ede nou, fanmi Sè Rose pa ka fè anyen pou nou nan sa nou fè pou li, men Bondye ka remèt nou sa. Mèsi bokou. T ap di a tout moun, si nou renmen Sè Rose, nou pa kab joure pitit li. Ou te, nou te kontan tande kòman w ap di tou, kòman ou menm ou renmen manman w, w ap toujou renmen manman w tou. Nou te kontan tande kòman w ap di, si tout moun renmen Sè Rose yo pa sipoze ap joure pitit li. Wi, sa se klè, nou te bat bwavo pou ou, anndan te bat bwavo pou ou. Ou te menm konn ap, ou te menm rive di, lè w wè mesaj moun k ap joure w yo, ou ri yo, paske menm moun sa yo k ap joure w la, se menm moun sa yo k ap di I love you Sè Rose. Nap wout ou. Si w renmen Ayisyen, sa vle di ou se Ayisyen, nou pale kreyòl. Nou santi nou kontan pou jan nou wè bagay yo te pase. Paske nou t ap asiste antèman depi nan kòmansman jis rive nan fen. E nou wè lè gen lè yon moun gen volonte pou fè yon bagay l ap fèt. Nou santi nou pa t prezan kot nan lye a, men nou t ap gade tout bagay. Nou te wè tout bagay. E sa fè m plèzi. M santi m kontan lè yon moun, lè yon moun gen Bondye nan kè li, li aji byen. Paske gen moun, si se pa t Bondye ki te nan kè yo, petèt bagay yo te ka pase mal. Epi m te priye Bondye, Bondye te tande m. M di Bondye menm si fanmiy lan pa ka ale, fè tout bagay pase byen. Paske sè Rose te mache nan legliz Maranatha, dirije pa pastè. Nan Nòdès, nan zòn Okap la menm, jan pastè a te ka fè tout bagay la, Bondye fè sè Rose antanke mò e fanmiy lan t ap gade. Nou wè tout bagay te byen pase. Nou di yon gwo mèsi a tout pastè yo ki te kanpe, tout moun ki te kanpe, tout moun ki t ale nan antèman sè Rose. Nou di w mèsi. Mèsi tout moun ki te fè jès. Jan la. Nou wè nou pa se lè w nan malè pou konn si w gen bon zanmi. Aah m wè sa sè Rose te gen moun dèyè l vre. Antanke mò se.